Nou pa bezwen pè. Paske, fòk bagay sa yo rive. Men, se p ap ankò lafen an sa. Yon pèp pral leve goumen ak yon lòt pèp, yon peyi va atake yon lòt peyi. Va gen anpil grangou, va gen tranblemanntè divès kote. Tou sa, se va tankou tranche avan akouchman. Jodi a m konprann sa. Wi, m konprann sa. Sovè a di, nou va tande anpil lagè ap fèt toupre nou. E l di ankò, yon peyi va atake yon lòt peyi. Nou te wè sa. Sa te pase deja. E sitou nan Premye Gè Mondyal, nan Dezyèm Gè Mondyal, nou te wè kòman sa te ye. E ankò, Sovè a di, yon pèp va atake yon lòt pèp. M pral konprann jodi a, sitou Ayiti, nou wè kòman pèp Gran Ravin, pèp nan Ti Bwa, pèp Vilaj de Dye, pèp ki sòti Site Solèy, pèp ki sòti nan baz 400 Mawozo, sitou Kwadèboukè, nou wè kòman sa ye, e nou wè kòman e sa ke Kris te di a, se li menm k ap akonpli. E sa m ap di w maten an, Kris ta vini deja. Men ou konn sa k fè l poko vini toujou? Ou menm k ap gade videyo sa a, ki poko gen Jezi Kris nan lavi w, se ou menm wi. Se ou k rete ki fè Kris poko ka vini. Alelouya. M ta swete Aprè w fin gad videyo sa a, reflechi ak lavi w, reflechi pou wè, èske se ou menm? Wi, èske se ou menm ki la toujou? E m ap di w yon grenn bagay, se ou menm ki fè Kris poko ka vini toujou. Paske tout lòt bagay ki te gen pou fèt yo, gentan fèt deja. Men se ou menm ki poko vini, ki fè Kris poko fè aparisyon l.